Chèzami, nou di Bondye mèsi e nou salye ou dan le non de Jezi. Kòman nou ye? Nou kontan pou nou avèk ou sou paj Si Bondye pou nou, kiyès ki ka kont nou? Nou kontan pou nou avèk ou jodi a e nou beni non Bondye paske Bondye li bon e li pap janm sispann renmen nou. Lan Sòm 27, chèzami, dayè, Fèmen zye w pou nou priye dabò. Papa Bondye ki lan syèl la, nou kontan pou nou avèk ou. W ap beni emisyon sa a, beni tout moun ki gen pou tande l. Nou priye w konsa pa pouvwa Sentespri a. Amèn. David di lan Sòm 27, li di, si papa n ak manman n ta rive abandone nou, men Senyè a va ranmase n. Wa Salomon di Bondye sèvi papa pou moun ki san papa, e l sèvi manman pou moun ki san manman. Chèzami, Bondye s on Bondye damou, s on Dye de gras, Dye de bonte. E poutèt sa, nou dwe toujou renmen Bondye. E pou n fè tout sa n kapab pou nou toujou onore Bondye, adore l e di l mèsi, menm ofri l aksyon de gras. Paske Bondye s on Dye ki p ap janm kite nou pou kò nou. Li p ap janm lage nou. Paske Bondye pwomèt nou l ap sèvi papa pou timoun ki san papa, l ap sèvi manman pou moun ki san manman. Bondye se Bondye òfelen yo, moun ki pa gen rele, ki pa gen reponn. Bondye, l ap toujou la pou l ede nou, pou li pwoteje nou e pou li ba nou atansyon e pou l ba nou pwoteksyon. La benedisyon Bondye se li menm menm ki anrichi. Donk, sekou lèzòm se vanite, men avèk Dye se kèlke choz. Bondye di lan pawòl li, wi, si papa nou ak manman nou ta rive abandone n, men Senyè a va ranmase n. Donk, chèzami, pida nou jamè inyore byenfè Bondye. Lè nou devan lamè wouj yo, e Bondye ki ka travèse nou. Lè nou devan gwo dlo a, e Bondye ki ka mete n deyò e li ka travèse nou gwo lanmè ble a. Lè n devan tèt montay byen wo yo, lè montay agoch, montay adwat, e sèl Bondye ki ka epanye n de montay yo. Lè nou devan pwoblèm yo ki depase nou, e Bondye ki ka soulaje nou. Wi, lè nou devan gwo lanmè sa a, gad jan l tann devan nou la a. E lanmè sa a gen reken, li gen pantoufouliye, e sèl Bondye ki ka fè wout pou nou, pou l pase ak nou. Si papa n ak manman n ta voye n jete, men Senyè a va ranmase n. Chèzami, e pou nou beni non Letènèl an tout tan. Se pou louranj Bondye toujou lan bouch nou. Chante kantik pou li. Di l mèsi. konte byenfè l yo lan lavi nou. O, reyini ak lòt moun ki konn Bondye, pa janm kache di byenfè l yo. Pa janm kache di sa l fè pou ou. Chèzami, si Senyè a pa t pote mwen menm avè w sekou, gen lontan nou te kote moun mouri yo ye nan simityè. E poutèt sa, ann fè lwanj pou Senyè a, ann nou adore l, ann nou di l mèsi, paske Senyè a p ap janm sispann renmen nou. Danse devan l, loure l, ba l glwa, adore l, frape men nou. Chonje pou n chonje tout byenfè l yo. Paske byenfè Bondye nan lavi nou yo anpil. Menm lè n ta rive konte yo, nou p ap ka fin konte yo, paske yo pi plis ke cheve ki nan tèt nou. Chèzami, Bondye li bon, li gran e l p ap janm sispann renmen nou. An nou di Senyè a mèsi, an nou adore l, an nou repase byenfè l yo, ann konte byenfè l yo lan lavi mwen menm e lan lavi ou menm. Chèzami, ann di Bondye mèsi pou souf de vi, mèsi pou lasante, mèsi pou non nou li etire lan liv de pèdisyon an, li ekri non nou lan liv ki p ap janm fini, ki bay lavi ki p ap janm fini. Chèzami, nou kontan pou nou te avèk ou. Nou mande w abòne e follow paj Si Bondye pou nou. Abòne sou YouTube e bay videyo a yon lak e pataje l pou nou. Mèsi, orevwa tout moun babay. Mèsi. Papa Bondye ki lan syèl la, nou te kontan pou nou la e moman sa beni chak moun ki gen pou tande emisyon sa. Mèsi Senyè pou ti moman sa nou te pase ak yo, yo t ap tande. Mande w beni yo, beni fanmi yo, beni pitit yo e beni tout desandan yo. Nou priye w konsa, fè Ayiti gras, fè pèp ayisyen gras, e nou priye w dan le non presye Jezi Kris, krisifye, imole sou mòn Gòlgota, sou lakwa di Kalvè, o syèk dè syèk. Pèp Bondye di amèn. Babay.